L'avenir dans le passé et le présent dans l'avenir reste le véritable abscons dans la tête d'une jeunesse haletante du succès. Nonobstant les diverses promesses de la société après les exigences faites, cela n'empêche pas que les doutes et les anicroches parviennent indubitables icebergs visant à contraindre le Titanic de nos rêves. Il est vrai qu'un nombre de kilomètres ont été parcourus sur le boulevard de l'avenir, mais le phare du point visé demeure encore injoignable. En effet, il y a des choses indescriptibles, notamment l'humiliation. Enfin, la persévérance sur toutes les lignes est de mise. Wè jèn gason sa a vle di misye pou mennen l lekòl. E misye e frè l la l renmen konsa. Sa w pa konnen pi gran pase w tande baz. Jwè misye a l pa anyen pou moun yo non menn. Misye li k fè tout travay nan kay la menn, jan m ap di w la menn. Oh, sa pa anyen menn, nèg la e gason li ye, li ka chwazi fè travay. E zanmi men mwen k ap di w menn, misye a ta menm travay fanm li fè. Bwote dlo, lave asyèt, foubi chodyè menn. Ah, misye tout doum lakay li li k pou plenn. Ou wè chak maten misye ap bwote dlo. Ebyen moun sa yo egzajere monchè. Konsa pou y ap maltrete yon jèn gason menn. Ah, monchè, m ap ba w yon ti misye gen nan menn. Ebyen misye pa gen fanmi? Poukisa l pa jwenn fanmi? Di konsa la baz, moun pa gen fanmi menn. Misye te gon grann li menn, depi lè grann nan mouri baz, e depi lè sa misye vin nan mizè konsa papa, bagay yo vin konplike nan men misye. E vre, misye pa gen manman? Ah, si w ta pale misye de manman, misye ap pete kouri menn. Imajine w moun nan gentan touche sòl deja. Pou l peye m kòb sòl la mwen menm pou m al remèt moun k ap touche a sòl, men sòl pa l, li pa janm ka ban mwen l. Alò si e te yo menm ki t ap touche, yo t ap gentan leve pat zago yo t ap vin dèyè kòb. Gade mòd ti kòb sòl m ranmase men ni gade. Apèn m ranmase yon 2000 dola, m pa ka fin ranmase kòb sòl la. M ap oblije, afè sòl sa ban m pwoblèm, m ap oblije kite, kite sòl la, m ap, m p ap, m p ap, m p ap remonte sòl la ankò. Paske si e moun nan ki t ap vin touche li menm, li t ap gentan vin, vin dèyè kòb sòl la nan lakou a. Bagay sa, afè bagay sòl sa kòmanse nève m! Li kòmanse nève m. Oh, yo men. Sa w fè nan solèy la la menm? Kabrit menm m te vin chanje, kounya m tou chita fè yo manje. Epi w ret chita nan solèy la menm? Ou konn. Ah monchè menn, sa pa fè m byen menm non menn. Ebyen, m prale, m ta fè yo fè ti manje, m prale kòmsi pou matant mwen wè yo, wè vant yo pa gonfle, pa pou di m t ap mare yo nan manje. Se poutèt sa m. Yo, m konprann tout bagay menn. M konprann tout sitiyasyon ke w ap pase yo menn. Ou te ka gran frè m, ou te ka kouzen m menn. Men, So, m pa konn si m t ap kwaze w la menn. Men, m ale, m tounen, m rejwenn ou menm kote a menn. Yon ti bagay m te gen la menn. M konnen w grangou menn, m ka degaje w a sa. Ah monchè, mete w alèz avè m non menn, e yon moun tankou w m ye tou menn. Matant mwen pa vle m manje nan men l. Ah monchè, mete w alèz avè m non menn. E yon manman k fè m. Men fò w pa di sa yo te ban m pa. Non monchè, ou mèt di yo. Mèsi. Ebyen, n ap wè yon lòt lè. Wi, mèsi wi. Ebyen ok. Yo, distò avè l tande menn. Yon jou ma gen plis, ma ba w plis. Mèsi anpil frè m. Ah, pa gen pwoblèm non. Mèsi, Bondye a beni w. Ok. Oh, m bliye menn. Sa ap ede w a solèy la menn. M ap ba w sa menn. Sa ap ede w a solèy la la. Mèsi. Ah, pa gen pwoblèm non. M pa vle matant mwen wè l nan tèt mwen pou m pale. Ah, m pa kwè l ap di anyen. L ap ede w a solèy la. Se paske w pa konnen m ki fè w di sa. Si w te konn matant mwen, li ka pran nan men m li chire oubyen li ban m kou pou sa. Matant ou menm pa kòmsi panse a anyen menm li menm. Mèsi wi, m pa konnen. Ebyen n a yon lòt lè. Mèsi frè m. Pa gen pwoblèm non. Bondye a beni w. Ok. M anvi wè manman m, m anvi wè fanmi m yo, m anvi viv tankou moun, pou m sispann viv kou zannimo. M anvi wè manman m, anvi wè fanmi m yo, m anvi viv tankou moun, pou m sispann viv Ou pa mouri, ou pa andikape, e m kwè ou gen de je. Panse ak yon timoun ou te kite depi lè l te bebe. Se manman ki fleri lanati, p ap janm gen youn aprè l. Se pa lò avèk dyaman m vle, pafwa se yon apèl. Pou jan m tande yo toujou di, jan manman sansib. Poutan lè m wè yon manman ak pitit, pou mwen s on misyon enposib. Mwen pa kyè depi m te fèt pou jis kounya pou m ap soufri. Poukisa lè m wè on manman ak pitit pou m toujou gon soupi? Malgre nan pòch mwen pa gen. anpil monè. Lamizè fè m kouche pita, se li tou k leve m pi bonè. Mwen konnen w pap janm konprann, omwen se si w te bò kote m. Men m toujou kenbe respè m afen ke mwen toujou jwenn pil onè. Pou w ka reve papiyon, ou konnen byen, fò w te gon cheni. Se paske w pa t konn valè m, men nan vant ou, ou te gon jeni. Malgre m pap di sa m andire, fò pa gen kyè pou pa santi l. Yo menm di m apre soufrans nan lopital la w te santi. Mwen stil ret nan kad bouki m paske m pa gen foli malis. M aprann tout sa m te pase e m te menm fè sot nan anis. Poukisa w abandone m? M ta renmen w di m si s on revanj. Fason w ap viv avè m, se kòmsi m se yon etranje. Si w frape ya va louvri. Yo, patnè a la, menn. Misye t ap pede pase nan wout la la, menn. Misye la l chita nan solèy la la, menn. Kiyès, patnè dèyè a sa dam nan ap pede fè pase mizè a? Wi, misye, menn. Kè m fè m mal pou misye, menn. Mwen m two bon. Jan a la, m te achte de konparèt. M manje youn. M gentan konnen ou t ap pran yon bagay. M pa cho. M oblije bay misye l. E sa k pi rèd la, menn? M oblije bay misye yon kepi, menn. M fèk achte, baz. M fèk achte, m te ka fè yon pòdi, menn. M oblije bay misye l, menn. Depi e dlo w ap fè, w p ap pèdi sa non. Ah, monchè, kè m fè m mal pou misye, menn. M pa vle fè yon bagay bay misye a, m te gentan pran bagay lakay la, menn. Ah, m pa cho, menn. M pa cho non. Ah, manzè ap rive fè misye pase anpil mizè, menn. Granmoun nan. Yo, menn. Fò n fè yon bagay pou misye, menn. Wi, menn, e sa l ye, misye jèn parèy nou li ye. Fò n, si n gen yon bagay, menn, fò n ka kòmsi chak lè n wè misye pou n ka pataje l a misye, menn. M pa kwè e sa k solisyon an, menn. Solisyon an, e misye k pou ta kite ka granmoun nan. Bon, fò n ta bay misye kèk ti konsèy, papa. Ah, ou konn misye pè granmoun. Yo, menn. Se ke, menn, misye pa, genlè pa gen manman, menn. Ah. Fò n ta fè yon fason pou n ede nèg la, menn. E sa li ye, menn. Nèg la e jèn parèy nou li ye, menn. Sa k pi rèd la, misye pa gen pantalon, menn, misye pa gen rad, menn. Wi, menn. Depi avan, misye a yon sèl rad sou li. Misye gen yon vye sandal. Misye pa gen pantalon, menn. Li pa gen mayo, menn. E pa bagay m ta di non, menn. Misye santi fò, menn. Ah. Sa fè m mal wi, papa. Nèg la e ti jèn parèy mwen li ye, menn. E matant mwen frekan li ye, ou ta bay misye de moso rad, l ap bat misye, joure misye, li ka menm al joure moun ki bay rad la. Eben, li ka joure mwen, m pa ka joure l tou? Fò n fè yon fason pou n ede nèg la, menn. Misye, solisyon e soti ka matant li, menn. Soti ka granmoun nan. Èske n ap ka pran misye met lakay nou? N ap eseye pale a misye, menn. Paske m pa kwè misye gen mantal moun non, pou jan manzè ap pede pale avè misye a, menn. Misye gen dwa pè tou l pa vle soti. L ap fè misye gade. Ti gason, lan veso sa yo, ou lan veso sa yo toujou? M te gentan fin lave asyèt yo, matant. Se e galon yo m t ap foubi pou m te ka. Oh oh! Apa w gen kepi? Kote w jwenn kepi sa a? E ti gason vwazin nan ki te ban mwen pandan m t al mare kabrit yo. Li te wè m nan solèy la, li te ban m kepi a wi. Hehey! Kounye a w ap mande. E pa mande m te mande l non, m te di m pa ta kwè li, li menm ki te di m Epi gade, degaje w, lave, lave veso sa yo la byen vit. Ou te gentan lave veso yo deja? Wi matant, m lave. Ebyen lave veso dlo yo la pou al bwote dlo met nan dlo. Wi matant. Ou wè m pa chire kepi a nan tèt ou, m ap chire l kanmenm. Ah jèn gason, depi tan sa m rantre anndan, m retire rad sou mwen, men m soti la mwen nou lan 2 grenn galon sa yo toujou w ap lave. E sa sèlman m rete matant. M deja fini lòt yo. E fini m ap fini pou m ka al chèche dlo te di m al chèche a. Enben e fini w ap fini zèb sa yo, se pou manje w kite yo, pa p al sekle lakou a? Ou pa di m sekle zèb non matant. Enben degaje w, leve kite sa yo, pran manchèt ou al sekle zèb. Ey, ti gason, ou nan sekle sa toujou? Matant ou konnen, e zèb yo gwo, lè fini tou ou konnen gen wòch, m pa t vle pou dan manchèt la rache, petèt sa m. Zèb yo gwo, enben sekle l avèk dan w. Ban m manchèt la. Sekle l avèk dan w. Sekle l avèk dan w. Jèn gason, vini m pale w, vini m pale w. Kite travay w ap fè a vini m pale w. Bwouèt sa, se yon po flè l ye, ki fè w kite l kote w kite l la la? M pa t wè l non matant, e pa kite m kache lòt travay. Vin pran bwa yo youn pa youn, al mete yo anndan kay, lè fini pou vin leve bwouèt la mete l anndan. Enben matant, m te ka tou pran bwouwèt la, m tou pouse l, m ta fè yon sèl ale. Non, youn pa youn w ap leve bwa. W ap leve yo youn pa youn mete yo anndan, lè fini vin pran bwouwèt la, retounen al mete l anndan. Wi matant. Epi fè rapid wi. Lavi m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon, men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen, se lavi.